M panse ke nou kapab gen tout kont nou. Nou ka di Blondy tout sa nou vle, e Blondy ki menm jan avè nou. E Blondy ki vedèt la, e li menm ki atis la, e li menm ki tout non nou ba li yo. Kòm yo voye sa a ban mwen, yo di m konsa ke se Florence ki poste l. M pa kwè non si se Florence ki poste l. M toujou di, panse ke se yon fake paj li ye. Wi, pa gen yon moun tou ki gen dwa joure pitit yon moun konsa. Paske e sa fè mwen poste post sa talè a, mwen di mwen menm, si e ta nan pozisyon sa pou m t ap genyen kòmsi e fanatik, pou m t ap gen follower, pou m t ap menm fè milyon dola, pou yo ta rele m milyonè manzè Carole sou Facebook la, m ta pito travay 9 dola pa lè. Paske wè diyite m, pitit mwen, mari m, fanmi m, se bagay ke mwen. Se bagay ke mwen bay valè anpil. Lè n ap gade timoun sa yo n ap joure yo, timoun yo pa menm konn pale kreyòl menm. Timoun yo pa konsène, timoun yo pa konn anyen de sa n ap di yo. Timoun yo tankou egare, si w di yon betiz, yo rete devan tankou egare. Si nou menm granmoun, nou gen afè nou n ap regle, nou sipoze kanpe an granmoun pou nou regle l. Nou pa gen dwa mete ni non pitit Blondy, ni non pitit Florence andedan tenten nou ap regle. Kisa pitit Blondy genyen nan koze Facebook? Kisa e bagay, kisa pitit Florence konnen? Dabò timoun yo pa Ayisyen, yo pa menm nan kominote ayisyen an, se manman yo ke yo wè k ap montre yo yon diri a sòs pwa, but yo pa konnen l. Paske yo pa fèt nan peyi diri a sòs pwa. Yo fèt nan peyi ke se la ki peyi yo, depi yo leve al lekòl, y ap ba yo lunch, y ap ba yo manje, yo nan gran peyi. Yon sèl ti konsèy m ap pote pou nou, si nou te konn papa tifi sa, papa tifi sa, li te monte Facebook la vre, li te fè yon stroke lane dènyè. Se yon ti pitit ke papa l, fanmi l depanse anpil kòb pou li. Yo renmen l anpil, papa l renmen l, se premye pitit papa, yon pitit lajan k la. Mwen pa. Se ok, m pa t konnen sa, but ban m di, kèlkeswa moun ki poste Veronica, m panse ni se kidè se Florence, idè se Shell, yo kannay anpil, yo granmoun kannay anpil. Li fè cho anpil e si nan travay la gen pwoblèm. Yo granmoun kannay anpil e yo trè lach. Sa vle di ke nou fin fini ansanm avèk Blondy, nou ba l tout non pote, vòlè, sesi, bolòt. Bon kounye a, se ti pitit sa a, m kwè ki gen 14 an, se li menm nou gentan pran n ap poste sou Facebook pou n ap di tout kalite grenn. Men ban m di nou bagay byen. Se sa fè m di nou m p ap janm ka nan baz. Se yon pakèt bann timoun granmoun ke nou ye. Francesca pa vin fè m lalwa anba vye pòs sa ok. Se yon pakèt bann timoun granmoun ye paske mwen menm si m gon kont ansanm avèk moun m ap jije sa mwen gen ansanm avèk moun nan. M p ap ni rantre nan pitit li, ni rantre nan mari l, ni rantre nan vi prive l, ni rantre nan bagay. M panse nou rive bif nou an twò lwen. Bagay sa jan m wè sou Facebook la, n ap pèdi lavi nou pou fanatik. Anpil nan nou, nou pa chèche travay pou nou fè. Nou fè jounen avèk yon telefòn, m pa konn kote nou jwenn. Mwen menm ki gen yon biznis sou Facebook la k ap rantre kòb, kote w wè website mwen pak, m gen machandiz ki nan men m la 2 semèn m poko voye ale, e Cash App mwen pak. M pa gen tan m monte Facebook la. Gen anpil nan nou menm ki p ap regle anyen sou Facebook la, nou gen yon ti bout telefòn nan men nou, nou peye nan T-Mobo oubyen nan, kòman l rele ankò, nan Boost Mobo. Dèfwa se minimum plan nan nou fè pou 30 dola, epi kisa nou fè avèk li, nou vin atake moun. Ou wè malediksyon ap tonbe sou nou. Ou wè lè yon moun manman pitit, manman m toujou di w konsa ke la fami ti koko pa pale koko mal. Lè w gen pitit fi, kèlkeswa pitit ou genyen an, ou dwe mete jenou atè pou priye pou pitit ou a ka soti byen. Se youn nan rezon ki fè w wè m pa di tout pitit manman m soti byen non, but nou tout pa gen nou youn k ap pase mizè. Mwen baw moun ki papa Veronica anpil tò. So, Gen kèk bagay lè nou fè li, li gen des prix à payer. Ou wè mwen menm timoun, timoun granmoun. E pa tout moun ki konnen. Men mwen nursing home mwen travay depi m wè kòmsi gen kèk bagay m gen dwa fè depi wè m chita yon kote pou wè dlo sot nan zye m paske m toujou ap di ou pa konn kot moman m ap tonbe, m pa konn kote m ap tonbe tou. Ou pa janm konn lavi. Sa t ap fè di wi demen si Dye ve ou ta wè Veronica ki rive yon gran doktè, li fèt nan yon gran peyi, li trè entèlijan. Epi lè w rive ou wè l ap travay nan menm enstiti ansanm avèk ansanm avèk pitit Florence. Epi sa w tande a, se Venica ki yon nurse practitioner. Youn, lavi a se yon echèl li ye, se mach pa mach li ye. Gen kèk bagay lè n ap fè l, fò nou fè l avèk yon rezon poutèt pou nou kapab gen rezon. Kisa Veronica gen avè nou, yon timoun konsa? Kisa pitit Florence gen avèk nou, yon timoun konsa? Nou raz! Nou fè dlo koule nan zye m anpil jodi a lè m ap gade betiz n ap di sou ti pitit la. M fè jou, m ka di nou m pa manje. Estomak m fè mal. Nou raz! E sa fè m pa renmen poste pitit mwen sou Facebook. Nou raz! Kote nou konn ti pitit la? Ti fi a menm kreyòl li pa konn pale. Tank timoun isit inosan, kou nou ap pale avèl la lap rete tankou yon agwagwa devan. What do we feel? Kòman nou santi anndan nou lè w gen pitit pou ap pran pitit ou moun pou ap di betiz konsa ke timoun nan pa nan nèg, timoun nan kanpe, timoun nan pa konn ou, timoun nan pa pale lang nan, timoun nan pa zanmi w, ou gen bagay a manman. Rele manman nan kot. Rele Blondie nan kot. E Blondie ki nan panyen nou, se li k pale kreyòl ansanm avèk nou, se li k te rale nou anba vant nou. But Veronica pa nan ran nou. That's crazy. That's very, I'm very emotional about it. Paske m gon pitit tou. Nou joure ti bebe yo konsa, ti moun yo konsa. Ti bebe sa yo pou nap di gwosè betiz sa yo sou li. Epi kounye a nan ap priye Bondye epi nou bezwen pitit pa nou, nou bezwen pitit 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 nou ki pou successful. No. Gen kèk bagay ou fè nan lavi w li swiv ou. Ou konn sa fè l swiv ou? Paske life, lavi a se yon karma li ye, sa fè yo di w karma is a bitch. Ou gon pitit, Shell Creole gen pitit pitit, Florence gen pitit, wi yo atake pitit Florence. But mwen pa wè Blondie poste pitit Florence. E Blondie pa tap pèmèt pou l ta fè l tou. Si l ta fè l petèt li te ka fè l sou yon fake paj. Sa ka rive fanatik Blondie aji emosyonèlman, spontaneman yo mete l. But se nou menm nan Flonation ki rale ti bebe sa pou n ap di betiz konsa sou yon ti pitit fi ke nou tout gen pitit, nou tout ap fè pitit, nou tout gen ti fanmi. Mwen m pa janm joure yon jèn tifi non. Wè m gon jèn tifi sou entènèt la m te pran l mwen ba l fè e pou l share paj pou mwen, li fè m yon bagay, chak kon m tande vwa l li rele m nan telefòn, m santi se vwa Sofia, se vwa Darline, yon sèl bagay m di l, m di ou te ka ti sè m. M pa janm di anyen mal devan l ni anyen mal dèyè l. Which is m pa ka manman l non, m pa ka fè l. But mwen sèlman twouve ke m pa ka pral joure ansanm avèk yon timoun ki gen 23, 24 an. Si m te lage nan gason bonè m te gen dwa fè li. Li te gen dwa ti sè mwen. M vin santi ke li pa balanse, li son timoun devan m. Si m wè l ap fè yon bagay, se mwen k pou ta kouri dèyè l. Fò nou gon bagay ki aprann pou nou rele aprann sympathize. Paske si nou ta rive nan lari a, nou ta jwenn pitit atis la, se li menm k ap fè yon move bagay, se pou nou ta kondwi l, pou nou ta fè l rantre lakay li. Se pa nou menm ki pou ap mache fè moun pou li pandansetan manman l te itil kominote a, manman l fè nou ri, manman l ba nou plezi. Nou, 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 Ayisyen such pa respekte moun. Ou wè mwen menm? I don't know. Mwen menm ou Ayisyen, Ayisyen tèlman pa respekte moun. Ayisyen tèlman pa respekte moun, e sa fè youn nan rezon, moun te mèt fache, men m pa renmen al nan restoran ayisyen. I don't go. M pa, I don't like the service. I don't deal, m pa anfème kay nan men Ayisyen, m pa rete nan menm zòn avèk Ayisyen. I don't care nou di m rasis, whatever. But, nou rive twò lwen. M sot ap pale avèk papa l, papa l ap kriye. E papa k fè m fè live la. Papa ap kriye pou pitit li. Y ap mete yon lanp nan dèyè nou, n ap mouri. Lè n ap kondwi nou rantre kò nou nan yon expressway nou k tiye tèt nou. Kounye a moun ki pa konnen ap di podyab pou nou. But gen kèk kote w ale w mete dife l ap eksploze sou ou. Gen timoun ou pa nwi. Li pa yon granmoun, li pa nan gason, li pa konnen nou, li pa zanmi nou. Ou bezwen atake Blondie, poste foto Blondie ki son avyeray. Blondie ki menm jan avè nou. Blondie ki konn, m pa ta kwè Blondie ta ase pèmèt li pou l ta mennen Veronica nan makrèl li. Li pa ta ka pèmèt li fè sa. Veronica son timoun ki ansent nan men m ap gade ti vant manman l k ap monte. This is rude. That's sad. Nou fè dlo pa ka ret nan zye m jodi a wi. Fè waww! Konsa menm? Pou nou rantre anndan fwaye kay yon moun pou nou rale pitit li pou n ap di betiz konsa nan yon kominote? Pou n pa gen respè pou youn ak lòt? Mwen ka joure ansanm avèk yon moun but m pa gen anyen a pitit ou. Sa pitit ou gen pou l wè avèk mwen menm pèsonalite m pou m ap mache di betiz? Kote nou konn ti bebe, ti pitit sa, nou pa konnen l, bon, mwen k konnen l ki bay manman l manje mayi moulen blanch nan vant ansanm avè l, ki gwo vant, m poko janm rankontre ansanm avèk li. Ki konn papa l, ki gen yon relasyon.